M ap salye tout zanmi e kamarad ki branche live sa. E ke non pa m se Abel Moïse, e m fè pati de Vizyon Pwogresis e ke deklarasyon oubyen pozisyon m pral degaje a pa angaje, souple, Vizyon Pwogresis. Men, gon seri de bagay k ap boulvèse m oubyen k ap travèse m antanke imen, antanke moun, e ke m panse ke fò m gon espas oubyen yon okazyon pou m pataje avèk zanmi yo. E sa fè m ap pwofite okazyon sa pou m salye zanmi pa m, Gilbert Thélisma. M ap salye Litnen Bellevue, Doktè Bellevue ki apèn moute la a. Epi tou, m ap salye moun Chili, moun Brezil, moun Sendomeng, moun Ayiti, tout moun ki branche live la nan moman an. Byenke nou gen pèspektiv pou n ale Chili. E lè n ap ale Chili, e Doktè Bellevue, n ap gen pou nou kontakte w paske m konnen w gen yon pakèt baz o nivo Chili. Men gen yon bagay k ap travèse lespri m, k ap boulvèse lespri m antanke Ayisyen, antanke moun k ap reflechi politik. Kisa li ye? O prim abò, gen sa nou ta va rele opozisyon demokratik popilè a, nèg yo kriye viktwa le fèt ke genyen yon rapò ki soti nan Kou Siperyè dè Kont. Byenke nou menm nou pozisyone nou deja, lè nou pale de pozisyon, nou di ke ke l palman ayisyen, ke l ministè de la jistis, ke li LCC, yo pa gen ase de kredibilite, si w vle, moral, pou fon jijman. E nou menm, si, non pa m se Abel Moïse, moun yo ka retounen gade diferan live ke nou fè deja. Se 2 gwo jijman ki te fèt anndan peyi a. 2 gwo pwosè. Le procès de la consolidation. Nou pale de sa. Tcheke nou, w ap wè ke nou pale de procès de la consolidation. Moun ki te kondane nan pwosè yo, yo vin prezidan de la Repiblik. Dezyèm pwosè e pwosè tenb ki te fèt an 71, 72, 73 sou Divalye, yo pa bay rezilta. Pa konsekan, n di ke peyi a pa gon estrikti jiridik pou fè yon pwosè. Pa konsekan, lè gen de nèg nan lopozisyon ki swadizan ap kreye viktwa, nou menm kote nou ye? Se la m vle nou, sa m vle denonse la nan la la. Sa m vle denonse. Kote nou ye, nou nan tribinal popilè a. Tande byen wi sa m ap di a. Nou nan tribinal popilè, pa konsekan, ke l Kou Siperyè dè Kont, ke l Palman ayisyen, ke l Depatman Lajistis, yo pa ka bay rezilta pa rapò a pwosè Petwo Karibe a. Petwo pwosè, Petwo jistis, yo pa gen rezilta. Rezilta se tribinal popilè. Se nan tribinal popilè a pou nou kondane nèg yo, pou nou jije yo. Fòk gon vèdik popilè. Tande mo a wi. Fòk gon vèdik popilè ki kondane nèg yo. Jovenel pa ka kondane nèg yo. Kou Sipeyè dè kont pa ka kondane nèg yo. Le palman ayisyen pa ka kondane nèg yo. Sa vle di, tout nèg ki branche la, ke l Doktè Bellevue, ke l Majistra Awa, m ap salye. Tout nèg sa yo konnen ke vèdik la, se vèdik popilè a. Se la n ap tann nèg yo. Vèdik popilè, tribinal popilè, se la nou ye. Yon lòt bagay ke ki atire atansyon e ke nou te vle pale de li tou pa rapò a pwen, si w vle, k ap domine konjonkti politik la. Boulos pa ka prezante tèt li kòm yon twazyèm vwa. Boulos se premye vwa ke l ye. Se yon vwa k ap domine peyi a pandan 100 tan. Les Libano-Palestiniens. lè Siryen, lè Libano, tande m pèp ayisyen. M pa kandida. M se yon Ayisyen natif natal. M pa kandida. Apre 201 zan, nèg yo fin tiye Desalin. Pa gen rezilta. Tout moun ap ale Chili. Tout moun ap ale Brezil. Nou nan yon sitiyasyon kote kòmsi ta di w ke peyi a pa menm, nou pa fè pati de peyi tyè mond oubyen ka mond. Nou se yon peyi k ap fè bak. Pa konsekan, laboujwazi! Laboujwazi siryen, libanè pa ka prezante tèt yo kòm altènativ nan moman an. Tande byen wi. Laboujwazi siryèn pa ka prezante tèt yo kòm altènativ dan la mezi ou yo echwe. Grangou, mizè, fatra, pa gen elektrisite. Yo pa ka prezante tèt yo kòm altènativ paske kel Boulos, Boulos rekonèt ke li te finanse Jovenel Moïse. Martelly, yo te finanse l. Pa konsekan altènativ la, se yon altènativ popilè ke l ye. Nou pa gen yon lòt altènativ, se yon altènativ popilè, pwogresis, nasyonal ke l ye. Laboujwazi, nou gen yon boujwazi konpradò k ap achte pwodui nan peyi etranje, k ap vann anndan peyi a. Sa travèse m. M te vle fè yon live, m di ke pa konsekan, laboujwazi ke nou genyen an pa ka prezante tèt yo kòm yon twazyèm vwa. Fòk tout pwogresis ann Ayiti, nan peyi etranje, denonse nèg yo. Yo pa ka altènativ pou peyi a. Mwen menm se Miami m ap viv mwen menm. Gen anpil nèg k ap viv New York, m konsilte nèg New York, m konsilte yon pakèt nèg. M konsilte anpil moun anvan m fè live sa. Pou m di ke twazyèm vwa ke Boulos ap pale a, li pa ka pale de twazyèm vwa dans la mesure où li finanse Jovenel Moïse. Twazyèm vwa se pèp la ke l ye. La nasyon ayisyèn k ap viktim ki soufri. Nou soufri pandan 200 zan, nou pase nan esklavaj. Liberatè nou Desalin ban nou libète, ke nèg yo tiye l. Se menm apre milat yo fin tiye Desalin, Siryen Libanè sa yo, yo vin nan peyi a lan kòmansman diznevyèm syèk la. Fòk fè istwa. Pa konsekan, nèg sa yo pa ka prezante yo kòm altènativ. Se sa k esplike ke mwen menm jounen jodi a la, nou nan yon live. Nan ki live nou ye? Nan yon live pou nou di ke pèp ayisyen an, batay ideyolojik la, fòk nou mennen l. Batay politik la, fòk nou mennen l. Konfwontasyon ideyolojik la, fòk nou fè l. Boulos pa ka prezante tèt li kòm altènativ, kòm yon twazyèm vwa. Boulos se premye vwa li ye. Se nèg sa yo ki domine peyi a pandan 100 tan ki mete nou kote nou ye a. Pa gen elektrisite, pa gen wout, pa gen travay. Nou gen yon jenès ki deperize, k ap prale toupatou. Pa konsekan, Pa konsekan, nou di ke la boujwazi pa ka prezante tèt li kòm yon twazyèm vwa, kòm yon altènativ pou peyi a. Altènativ la, se altènativ popilè ke l ye. Se pa nenpòt popilè, yon altènativ popilè pwogresis, nasyonal, ki teni kont lè nou te gen mango nan peyi a, lè nou te gen bannann, lè nou te gen yanm, lè Franse t ap esplwate nou, lè yo te rele nou lapèl, La perle des Antilles. Nou se yon zile. Nou se yon il ki ka pwodui tout bagay. Pa konsekan, fòk gen de nèg ki prezante tèt yo nan moman istorik ke nou ye a la. Fòk gen de nèg ki prezante tèt yo pou di ke laboujwazi pa ka prezante tèt yo kòm altènativ nan peyi a. Nou pa aksepte l. Altènativ la se yon altènativ popilè, pwogresis, nasyonal. Se la nou ye. M ap fini live la pou m di tout zanmi k ap gade, pataje live la. Pataje l. Non pa m se Abel Moïse e ke deklarasyon ke m fè la a, deklarasyon pwogresis. Li pa angaje Vizyon Pwogresis paske Vizyon Pwogresis se yon mouvman ki yon pakèt zanmi, yon pakèt pwogresis ki anndan Vizyon Pwogresis. M konsilte yon seri de nèg Nouyòk, m konsilte yon seri de nèg Miami, m pa konsilte yon seri de nèg Ayiti pou m te fè deklarasyon an. Men bagay la si tèlman ap boulvèse m pou m di ke kesyon Petro Caribe a se vèdik popilè a. Laboujwazi siryen libanè pa ka prezante tèt yo antanke altènativ, fòk nou denonse l. Se sa k esplike live la la. Non pa m se te Abel Moïse e ke n ap retounen ankò pou yon lòt live. M salye tout moun ki t ap gade yo, m mande yo pou pataje show a pou mwen silvouplè, se Abel Moïse.